Ou menm ki leve san manman oubyen san papa, pa kite fristrasyon sa oubyen mankman sa pèmèt ke ou kite tèt ou bay lavi yon lòt direksyon de destine w. Entèlijans ou genyen an, pa kite fristrasyon, pa kite yon mankman, ok, fè w pa akonpli sa ou dwe akonpli a. Paske gen moun ki leve ki pa konn sa k rele fèt dèmè a, paske peryòd sa manman l pa la, depi l leve piti l pa janm jwenn manman l. Li pa konn egzistans fèt dèpè a paske l pa janm jwenn papa l. E gen moun tou, manman l la, papa l la, men sepandan l pa janm rankontre ak moun sa yo. E yo akonpli sa yo dwe akonpli a. Fè ke yon mankman ke w gen nan lavi, fè mankman sa sèvi w de byen. Poukisa? Paske gen moun ki gen pou aprann istwa w pou yo pran kouraj. Gen moun ki dwe aprann de istwa w. Si w leve san manman, fè ke lanmou manman sa, ok, pote lanmou manman sa bay madanm ou. I aprann respekte madanm ou, aprann respekte mennaj ou, aprann respekte pitit fi w, aprann respekte manman pitit ou. Kèlkeswa l ta fè w yon bagay ki mal, men pa pote yon move, move konpòteman vè yon fi. Paske w pa gen manman. Egalman tou, pa rayi gason. Pa rayi gason. Ou pa bezwen rayi papa w. Ou wè, pandan w gen aksè pou w panse, pou di si w te gen papa w, men sa w t ap fè a, fè minimòm sa w wè w ka fè a, men la miltipliye an sa w ta dwe fè a. Lavi pa yon aza. Nan tout sitiyasyon ke w ye, gen toujou yon nouvo pòt de sòti. Abòne, pataje. Randevou nan yon lòt videyo.